Mesye. Depi talè m ap bat m fè apèl la sou telefòn nan li pa ka pase non man. Telefòn nan resi ban m pwoblèm kounya wi man. Ou pa wè? Sa nan men w twò lontan man. M pa t pou chanje l man. Oh. Non monchè, m poko ka chanje l man. Ou konnen mwen si te pou sa m fè? Pou m ta pran m jete m kraze yon fwa m achte yon lòt monchè. Sa pa bon monchè. Ki bagay? Yon sitwayen tankou w ka gon moun. Ti mesye, ti mesye, ti mesye. Telefòn brother. Sa k cho, sa k cho, sa k cho. Sa k ap fèt dò? Ak gen la Dezo. Dezo, sa k ap fèt? M pa janm wè w non man. Ou pa chita baz? Ah monchè. Sa k gen Ti Djo menm, e pa vre, pa janm wè sa non men. Monchè nou la nou poze men, e ou menm sa w regle? Nèg pa regle anyen patnè, pou kote men m ka di w nèg mwen avèk anpil strès patnè. Sa k pase w? Strès. Imajine men nèg gen pwoblèm men. E okontrè la kote m vin nan baz la la mesye, se yon konsèy ke m vin mande nou antanke zanmi mesye. Esplike patnè men. Ou konnen w pa nan pwoblèm nou la pou ou baz. Mesye imajine. M gon patnè se pi meyè zanmi m li ye mesye. Men chak fi m genyen misye pran l mesye. E imajine m pa ka ni tiye nèg la pou fi, ni goumen avèk nèg la pou fi mesye. Se youn nan rezon ki fè m vin nan baz la la mesye, m vin mande nou yon ti konsèy mesye pou nou wè kòman n ka ede m jere sa mesye. Ebyen pa gen pwoblèm n ap ede w monchè. Kòman w ka ede m? Bon, an mwen menm men sa m wè w ka fè. Pran yon kokobe menn. Ah baz, misye ap pran. Misye ap pran patnè m. M pa menm bezwen al fè sa, misye ap pran. L ap pran ou di wi? Misye ap pran baz. Hoo! Ebyen, sa w ap fè? M ap ba w konsèy pa m nan, se pi bon konsèy m ap ba w frè m. Ou konn sa w ap fè? W ap pran fanm lèd monchè. Fanm lèd, misye di fanm lèd. Patnè m, ban m di w, wè misye, li t ap prefere bouche zye l pou l pran patnè m. Tèt chaje. Bon man kisa m te ka di w bon. An mwen menm, rete konsa, rete san fanm menn. Ah monchè patnè m. Ti Joe menn rete san fi a pa bon pou mwen menn. Kòman m ap fè viv patnè m? Nèg la jenn gason. Ou pa ka rete san fanm menn? M pa ka rete san fi menn. Ebyen pran sè misye menn. Lè sa misye pap ka fè rès kabrit patnè m, l ap oblije rete konsa. Ou di yon mo wi. S on bagay konsa li ye. Ou jwenn bout misye atò wi baz. S on bagay konsa li ye. Mèsi anpil wi baz. Se sa yo di depi w gen zanmi w sipoze mande l konsèy tande patnè. Mèsi anpil ti mesye. Ti mesye m lage wi, nèg pa lage mesye. M jwenn li. Ya man.